Wi, byenveni sou Jack TV, se yon meyè TV de entènèt, on Facebook, MySpace, Twitter, YouTube. Bon, sou sa m pral pale jodi a, se sou deba sou Ayiti, kijan Ayiti konstwi. Kòman nou konstriksyon akayik. Kay bati sou kay, wout, jan wout ta sipoze pase pou ta gen pi gwo wout, moun ap fè kay sou kay, wout pa byen fèt. Ke se kounye a nèg yo ap eseye bat pou yo wè pou yo ta kapab fè wout yo nòmal. Men kounye a la, kijan pou nou kapab fè yon lòt bèlte, yon nouvo Ayiti? Pou nou bati yon nouvo Ayiti. Kote ki poko bati yo? Kote ki vid yo? Sa nou kapab fè, nou gen dwa pran kote sa yo, nou kòmanse trase yo, mete vilaj nan yo, bèl kay, pou bèl kay kapab bati nan yo. Men pou sa kapab fèt, ou pa di ak ki kòb, fò kanmenm, kanmenm, fò gon sistèm de lòd, paske moun nan poutèt pa l. Paske jan moun nan bati kay la kounye a la, si gon 30 000 dola, menm si yon 30 000 dola US, whatever, jan 30 000 dola kòb li genyen an, pou li ta bati yon kay, li pa pral pran yon achitèk, li pa pral pran yon enjenyè, se yon kontremèt li pran pou l bati kay la pou li, just mete kay la sou tè a, san li pa konnen kote pou wout pral fèt, kijan pou kote, si kay sa, si zòn sa se yon zòn ki ka bati, konprann? Nan tèm sa, Ayiti toujou ap nan menm sistèm sa, si n ap bati tout rès lòt kote ki empty yo, si yo pa gen yon sistèm ki etabli pou fè l, pou bati nòmal, nou toujou pral nan menm sistèm akayik la. Kòman nou kapab fè sa? Fòk gon sistèm de loan ki parèt. Konprann? Si gon sistèm de loan ki parèt pou ke pou moun yo ka bati kay yo, yo ka pran, men, konnen pa di, konnen moun sa pa ka peye loan sa, fè nou fè yon fason pou moun nan ka peye l, enterè a, fè yon enterè ki lo, pou moun nan ka peye kay la. Pase moun nan si nan lwaye, l ap peye lwaye a kanmenm. Poukisa nou pa fè l yon fason pou moun nan ka peye kay la, yon fason pi gon yon loan, pi peye kay la, pi toujou ka peye kay la nan tèm, fè yon tèm ki trè lo. Gen en pou ta di, m te nan mortgage, mwen m pase background mwen, m konprann, m pase nan mortgage, m te lekòl tou pou achitèk avèk civil engineer, men malerezman m pa t fini civil engineer avèk achitèk la, m te fè drafting tou, mechanical drafting, kote m te fini ansanm avèk mechanical drafting nan, m te pase drafting, but, an nou, bon, background mwen, si m ap pale de background mwen, an nou fokis sou Ayiti kounye a. Kòman nou kapab fè Ayiti vin yon peyi bèl tankou tout lòt peyi ke n ap gade yo, kote yo gen bèl kay, kay ki modèn, se pa pou di w gwo bout beton, bay gwo bout beton an, kay gwo bout beton sa, nou ta sipoze retire sistèm achitekti sa nòmalman. Pase pou sa nou wè k pase nan tranbleman de tè ki pase a la, pou moun ki mouri, plis moun mouri nan Ayiti ke World War, nan World War ki fèt. Bagay sa. Si nou chanje sistèm te achitekti a, m panse li t ap trè bon, paske se yon peyi twopikal, menm jan avèk Florida li ye. Si w ap gade sistèm achitekti Florida, se plywood, se drywall, se tèm sa a, w konprann, sa toujou kreye djòb tou pou moun. Si kay la toujou bezwen maintenance, kay la toujou, w konprann, sa ka kreye djòb pou moun. Nou ka chanje sistèm achitekti a. Se yon bagay ki trè di pou fè. Bon, nan tèm sa la, an nou fè sa pou Ayiti. Si nèg yo ap panse byen pou yo ta fè peyi a yon bèl, pou bèl kay kapab kòmanse fèt, pou lòt nasyon ka kòmanse wè si yo bezwen retired, se Ayiti yo ka wè y ap al retired, oubyen yon lòt nasyon ta bezwen di si m bezwen al viv yon lòt peyi, pou bagay yo pi meyè pou mwen, se Ayiti m pral. Paske nou close a USA, gen anpil moun ki nan USA, yo frustrate nan USA, kijan sistèm USA ap pran monnen, ap mennen. Men si yo te vle, si yo te wè Ayiti se yon bèl peyi, tankou yon bagay nòmal, la, yo ta bay desann nan Ayiti. Paske moun nan isi nan USA, e bill l ap peye tout lajan, tan leve pale, mwen menm nan peyi a la. E ba, bon, mwen pou byen di w, m p ap travay, paske bagay yo tough pou mwen, sitiyasyon m tough pou mwen, m p ap travay, m pa gen djòb, but m ta renmen travay, but kote m pral travay? Al travay se pou peye bill. But an nou sistèm, bon, tèm nan Ayiti, Ayiti se yon bèl peyi ye, se vre, yon peyi twopikal. Men pou nou wè peyi a, pou nou leve bèlte peyi a, jan pou peyi a bèl la tou. Edikasyon se yonn nan bagay ke tou m pale de li anpil, si nou gade plizyè videyo de sa ke m fè, m pale sou edikasyon anpil, paske fò nou edike pèp la, konprann trè, trè byen. Pou nou kapab fè bagay sa a, fò nou gen edikasyon an, se vre. Bon, M pa gen anpil tan nan Jack TV la, n ap kenbe deba, n ap toujou kenbe, m ap pale sou plis sou deba sa, sou kijan pou nou ka fè Ayiti pi bèl, pou nou ka evolye peyi a, ou pwen pou nou fè peyi a bèl, pou nou bati kote bèl wout, bèl kay, ou pran lekòl pou nou fè yo trè bèl, pou peyi nou a ka gon bote trè bèl, trè bo. Paske si nou bezwen fè bote peyi a, se nou menm pou ki fè l. Nou pa ka gade lòt peyi, lòt peyi etranje pou ki pral fè l pou nou. Se nou pou ki fè l, lè nou fin fè bagay sa tou, n ap proud of ourselves. N ap santi nou pride. N ap santi nou kontan, paske se nou ki fè l, lè nou gade n ap di ala bèl travay ke nou fè. Nou kapab travay, nou kapab fè bèl bagay tou. Ebyen se nan tèm sa pou nou fè bagay sa, ou konprann, fò nou wè kòman nou ka retire peyi nou an nan povete kote li a, se edikasyon pou nou fokis ladan l, pou nou retire tèt nou nan sistèm bagay sa. Gen lekòl kòmanse bati, bati inivèsite, bati lekòl pou enfòme pèp la. Lè w voye ti lekòl, lè w voye, mwen nan tèm ke m pa fin asepte a sistèm voye elèv lekòl la, peyi a, aprann lòt kote a, eta o. Si y aprann nan peyi a, aprann mwen ap enfòme plis, y ap bay plis randman nan peyi a. Lè w voye timoun nan lekòl lòt kote, moun nan gen vi pa l l ap fè tou. Moun nan gen vi pa l l ap fè tou. Lè l kòmanse granmoun, bagay sa yo, l ap pran laj ap rantre. Si li marye, si li gen mennaj la, bagay sa yo, bagay mete pye, pitit mete pye, moun nan toujou gentan fè, ou konprann? Paske depi w vini nan USA, ou prèske lock down. Lè w prèske nou nan USA, lè w lock down, paske w gen bil w ap peye, lè w ta vle veye di pou w fè yon chak pou voye tèt ou Ayiti. Jan w gade sistèm peyi a viv la, moun yo ap fè manifestasyon, bagay si se la, kidnapeng, bagay si se la, ou pa vle desann, kounye a w vin rete nan peyi a, lòt edikasyon te vin pran, se vre pou di konsa, bon, m vin pran edikasyon nan, paske m wè USA gen pi bèl edikasyon, sistèm edikasyon nan, ou pran, bon, m vin pran edikasyon, apre sa m ap retounen nan peyi m. Bon, apre sa, ou vin rete nan peyi a la, ou vin marye, ou vin gen pitit. Pye w mare, ou pa ka deplase vrèman. Ou tou rete ladan l. Lè w ta vle pou w pran ti pou w fè yon ti vakans, w ap gade budget ou, w ap gade kijan lè w gentan ale, kijan lè w pou retounen, kijan bil la pral gentan ye sou ou, si w p ap gentan biyay, si w p ap gentan rantre tèt ou nan tou. Yon ti vakans ou ta vle fè pou al Ayiti, it ba yo tough. Bon, si nou fè peyi nou an bèl, nou tou wè nou ka rete ladan l, n ap fè pi bèl bagay pou peyi nou an. So m pa gen anpil tan nan Jack TV, se tou nan Jack TV, one of the best TV station online. Rete branche, n ap pale sou tout bagay deba sa. Hi, welcome to Jack TV, one of the best TV station online, on Google, on Facebook, on Twitter. Well, this show I've been doing is a show to the this Jack TV show. This show is to talking about Haiti. Haiti is a country that I want to talk about it because the reason why, because Haiti is in a position where the country is in a tough position. How can we change that? How can we get out of that position? How can we deep ourselves, you know, say to that hole? Because we in deep hole right now. The people of Haiti, they're in the position where they need to get themselves in a better position. Right now, we can do it. How can we do it? That? I'm sure Michel Martelly is invested in education. I mean, he's doing a good job so far with the education system because he want to get the education, the key, the priority of Haitian, to get the education, which is the priority. The education could be the priority where we can move forward. That's the only way that can we think we can have a better future. If we deep into the education, because if we educate ourselves, that's we can make ourselves in a better position. Haiti is a very good country. It's a country where it's very not it's not polluted with big time. The atmosphere is very good. We have a beautiful weather, tropical weather. If the country is clean, if we clean, they have beautiful houses, beautiful roads, we can live like in a paradise, like a paradise. The country is in that standard to be that. But the fact that in order for us to do that, the Haitian people, they have to see themselves the first. How can they dig themselves out of that hole? In the poverty. When you say, when people call you so poor, because they telling you you poor in mind. Because the mind is a great thing, you know, say that you can enrich. You could reach it with knowledge, and then you could take yourself out of poverty. It's the knowledge you could make things happen in a better way. Haiti could be that kind of places. It could We could create Haiti where we can make Haiti a better place to live, for the people to live. We can build water, you know, say water resistance, water, we can electricity, roads, and school. But the education is the key to get the people out of poverty right now. We need to focus on education. It's the key, it's the priority. So Michel Martelly is doing a good job, you know, say by taking $1.50 from the diaspora, and that $1.50, he say he's not gonna do anywhere else. It's gonna go straight to education. And that's how I think, you know, say where we can make things happen. If we realize, you know, say we can make this thing happen with education, that's the best thing to do. So Haiti could make things, we could make things happen. We could have a beautiful country. I believe so. Because I have a lot of dream about Haiti. That's the reason why I take this TV station very seriously, where I talk about Haiti, most likely, where I can, so in order for us to have a better future. And we can make this thing happen. So stay tuned on Jack TV. I have more stuff to come. Stay tuned. One of the best. Thank you for watching Jack TV.